Maestro yo, jodi a nan 5 minit nou pral aprann jwe Que faut-il faire quand l'adversaire de manière très professionnelle, right? Ann ale. Ok. M koumanse m di, que faut-il faire? Gam nan se gam de do dyèz majè. Se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 1. Ok, se 1. Que faut-il faire quand l'adversaire? Ou fè kòmsi w ap fè twazyèm degre a, men ou fè l majè. Quand l'adversaire, wè. Fè 4. Wè. Se dresse soudain 3. Sa se voicing, men nou pa pran ladan. Se diferan fason ou ka kenbe yon akò pou l ba w yon lòt koulè. Ki pa ranvèsman non, men ki ba w akò a ou kenbe l on lòt jan. Sa se do dyèz ke m kenbe la. Men m kenbe l on lòt jan. Se fa, sol, sol dyèz, do dyèz, re dyèz, sol. Gen moun ki ka rele l sus 2 tou. Do dyèz sus 2 oubyen add ninth plis 9, ok, san pwoblèm. Quand l'adversaire fè 6, fè 4. Wè, m jwe sa. Se dresse soudain, diminye, sol dyèz, diminye 7. Wè. Sol, si, re, fa, nan men dwat. Sol, fa nan men goch, wè. 5, 5 sus 4. M fè 5 lan sus 4. Lançant ses flèches, 7, 6, 6, 7. Ouvrant 2, m fè 7, 7, 7, 3, 6, wè. Lançant ses flèches, ouvrant des brèches. Sa se yon de manyè advance, men bazik se 7, 3, wè, 6. Kounye a m pral fè akò de bemòl 7, ok, nan gam de do a. Se ouvrant des brèches. Wè. Si majè 7, dezyèm ranvèsman. Si majè 7, dezyèm ranvèsman. M kenbe l avèk 4. M kenbe l avèk kent nan men goch. Ouvrant des brèches. Montre, montre. Sa e do dyèz diminye 7. Wè. Do dyèz diminye. Ok. Trè senp. Ann pran premye pati a. Donk, pa bliye jodi a se jou pou dekouvri meyè vèsyon ki nan ou menm nan. Jis kontinye pratike epi w ap jwenn vèsyon sa, right? Pa bliye pataje videyo a e abone deja pou w kapab jwenn lòt dezyèm pati a, right? Mèsi anpil maestro m yo.